konprann. Bonjou, bonjou mesye dam, kijan nou ye? Men ti ti konpipo lakay la. Mezanmi, men sa m t ap di an. Bon, gon nèg ki di li li pi konn chante pase m, m ta renmen nou, nou se, nou se manm jiri an la, ok? M ta renmen nou bay prèv la la, nou bay nòt, ok? Pou nou di ki moun ki pi konn chante. Bon, m pral anvan misye, aprè misye pral vini li menm, ok? Yon vil 4 desanm, mwen t ap mache sou pòtay Leyogàn. Yon ti fi k ape plimen. Yon jou sa se pa Nwèl. Anpil fanm ape rele ti kopipo. Wi kounye a ou vin chante ou menm. Vin chante ou menm. Parèt, parèt vin chante. Parèt vin chante. Parèt, parèt. M ap montre w monchè. Ou pa ka atis tankou m non papa. Ou pa ka atis tankou m. Fòk ou gon pil bagay nan ou ou pa ka atis tankou m papa. Men atis la, nèg ki konn entèprete moun byen an, se mwen sa. M se Monèl mwen menm. Bon atis, gen yon ti piti ki di ke li konn chante pase m, mwen m di ke si se chante ki t ap ba l manje, misye t ap mouri grangou. Lage a mwen. Bon, kòm nou konnen m deja, mwen se Ti Kopipo, ok? Nan chanèl lan, premye sa ou pral fè, wap just rive anba, ou patajel, ou banm ti dwèt lan, epi ou abòne. Nou pral baw plezi, si w gen fo dan, aranje w a fo dan an paske lap tou tonbe kounya la. Ok, m pati. Yon 24 desanm, mwen tap mache sou pòtay Leyogàn. Se avèk anpil tristès mwen rankontre de twa timoun k ape plenyen. Yo, vin chante non. Non, non, li bon. Ok, vin chante. Non, vin chante. Non, li bon, li bon, li bon papa. Li bon.